Sa k pase menm? Yo, m ap rele w nan telefòn, m pa t ka jwenn ou, kounye a la ou konn patnè dèyè lakay la. Kounye a la misye li gen kontwòl lakou a. Kounye a m antre nan lakou ansanm a misye pou n al pran jòf la. Men kounye a lè m wè mesye a ap vini, kounye a la mwen menm m kache. M pa kite yo wè m. Kounye a misye men m pa gentan di misye men mesye a. Kounye a mesye a gentan wè misye. Misye gen yon bizbòl nan men l mesye Lesly li fout misye yon kout baton bizbòl la dèyè tèt. Pou! Misye pèdi konesans li menn misye ap mache menn misye te gen yon bous nan pòch li. San misye pa mande l bous li, rale bous li bay, li bay telefòn, misye fè ti bo bò machwè nèg la epi tou li mache, lè l mache pou l ale epi l poup li tonbe. Aprè kout baton an? Aprè kout baton an. Yo, misye, m sezi menn, men kote m ye a menn, e kòm se nan tèt mwen baton an tonbe, tèlman m tande bagay la sonnen nan zòrèy mwen menn. Men m oblije, m oblije pa ka di anyen paske si m di m ap pran pa m tou. Tout jan, tout jan, nou p ap bay jòf nou vag. Mwen menm, mwen menm m p ap bay vag. Kounye a m ap fè la plis pridans. Mwen bay vag la swa jamè. N ap fè la plis prekosyon. E an palan de sa Leslie, e ou konn mesye dèyè lakay la, mesye k ap vann tenis lan? Chelawon. Chelawon, li gen yon ti sè l ki rele Chelawòn. Yeah. Ok. Kounye a la, pandan misye soti l al vann tenis, e sou zòn Dèlma yo m pa konnen. Kounye a la misye pran yon bal nan tèt. Yon bal nan tèt men bal la genlè pa rive nan sèvo misye, li pa tiye misye. Kounye a la, misye entèlijan, lè misye rive lakay li, sa w konnen l fè pou l retire bal la? Misye yon gwo bout leman l jwenn. Kounye a la, a gwo bout leman, ou konnen bal la e fè l ye. Kounye a gwo bout leman, li plake l sou tou kote l pran bal la. Epi tou, li pa ka retire bal la nan menm tou a, kounye a l glise bal la. Kounye a ou konnen leman, leman fè fè a bouje. Kounye a bal la bouje anba leman an, misye glise l sou kò l, glise l sou kò l, l ap chache yon tou pou l fè bal la soti paske l ap glise l. Kounye a lè l glise l, li glise l, li glise l tout bò bouda l epi l fè bal la soti nan tou bouda l. Ou konnen bal la yon fè l ye monchè, grenn leman an lè leman an sou li, li bouje bal la. An, paske yon fè l ye, A lèd de leman an, li bouje l. L ap fè bal la sikile nan kò l. Wi, pou l soti. Soti nan tou bouda l. Wi. Yo, ebyen, menm fanmi moun sa yo ki biza, wi papa. Misye gon matant li ki ansent. Pandan l ansent lan, l ap fè bagay a mari l. E kwè timoun nan ansent nan vant manzè. Timoun nan ansent nan vant manzè, baz. Timoun nan akouche anvan manzè, wi. Matant li ansent. Wi, matant lan ansent. Epi tou, timoun ki anndan vant li an nan fè sèks ansanm a mari l, timoun nan vin ansent. Timoun nan ansent. Timoun nan fè timoun avan l fè timoun. Bon, e lè timoun pa timoun k anndan vant li an rale wi, manman an fè timoun.